Senyè, ki moun ki ka rete lakay ou? Ki moun ki ka viv sou mòn ki apa pou ou a? Se moun ki fè volonte Bondye nan tout bagay, ki toujou fè sa ki byen. Se moun ki pale verite a jan l ye nan kè l, ki pa nan bay moun kout lang. Se moun ki pap fè zanmi l yo anyen ki mal, ki pap mache fè tripotay sou vwazinay. Li meprize tout moun Bondye vire do bay, men li respekte tout moun ki gen krentif pou Senyè a. Li toujou kenbe pawòl li, menm si sa koute l chè. Li prete moun san mande enterè, li pap pran lajan anba pou l bay manti sou moun ki inosan. Moun ki fè bagay sa yo pap janm tonbe. Amèn.